soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Priye fòs. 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 Bondye beni w. Di Seyè mèsi pou gras li, pou amou l, pou favè li, pou opòtinite ban nou, nou kapab la avèk ou aswè a. E nou salye reveran pastè nou. E nou kontan pou nou kapab la avèk ou. E sa fè anpil tan n ap goumen pou nou vin la, men malerezman nou pa t ka vini. Te gen yon pwoblèm lapli lè nou te gen pou nou te vini. Men jodi a kanmenm nou la. Amèn! Ebyen san pèdi tan, e nou pral prezante mesye yo. E premyeman nou genyen maestro k ap dirije a, se maestro Aristide, se prezidan e gwoup ou wè k t ap chante la, à la gloire de Dieu, e nou kapab, aprè nou genyen mesye, lòt mesye sa a, se frè Gisnè, se yonn nan manm gwoup la k ap chante nan gwoup la. E nou genyen lòt mesye sa a ki se frè Élisée Cherfils, li se sekretè gwoup la. E nou genyen lòt mesye ki chita aprè l la, ki se maestro epi dezyèm, kòman, vis prezidan gwoup la, à la gloire de Dieu. E nou genyen lòt mesye sa a, ki se Herman Edmond, ki se konseye gwoup la, à la gloire de Dieu. Epi nou genyen mwen menm ki kanpe anfas nou la a, non pa mwen se pastè Jordany Ozias, ki se yonn nan manm gwoup la osi, k ap chante nan gwoup la, à la gloire de Dieu. Amèn! Ke Bondye kapab beni nou. Nou di Senyè yon gran mèsi, e se favè ke Dye fè nou, e nou deja di w non nou, se pastè Jordany Ozias, menm si lè w wè si fizik la yon ti jan piti, men se gras Bondye, amèn! E se konsa Bondye vle l. E nou menm Bondye chwazi pou li kapab mete nou nan plas. Amèn! Ebyen nou di Bondye mèsi aswè a pou nou kapab la. E nou gen yon zanmi ki trè pwòch avèk nou, men aswè a genlè m pa wè l la. Ebyen nou kite salitasyon pou li, ki se frè Daniel. Frè Daniel se mayèt nou, zanmi nou, kòlèg nou. E chak fwa nou toujou pale pou nou vin la, men jodi a mwen m pa wè l. M kite salitasyon an, di m te la, m kite salitasyon pou li. Amèn! Nou salye w tou wi pastè. M kwè legliz sa a, depi an 2013, m konn legliz la deja, Bondye beni nou. An 2013, legliz la te pa lòt bò 31 an. 2013, 2012, m pa sonje, nan yonn nan dat sa yo, m sonje m te dirije nan legliz la pa lòt bò 31 an yon fwa. Amèn! Lè sa a nou te genyen Dyak Vanès, epi nou te genyen frè Wilcam, mesye sa yo ki fin vin vwayaje, bon kounye a yo pa la. Men se nou menm Bondye mete a la relèv, n ap kenbe. Amèn! Ou menm ki la a, kenbe fèm, pa lage, paske ou pa konn poukisa w la. Amèn! Jan di konsa, menm si lè nou poko konn kisa nou pral tounen, men kanmenm, n ap rete la. Pou lè jou a va rive, Bondye konn kisa nou pral tounen. Amèn! Ebyen, nou di Bondye mèsi. Kote nou pral louvri Bib nou ansanm avèk mwen, se nan menm kote nou jwenn tèm lan. Epi, avan menm nou li, n ap mande legliz la, ki kote nou jwenn tèm lan e kisa l di? 1 Korentyen chapit 5. Amen gloire à Dieu ebyen gade moun ki bò kote w la di èske w renmen tèm nan di pran l ak kouraj. Bondye beni w wi. Gade l ankò, di èske w renmen tèm nan? Di pran l ak kouraj. Paske sa m pral di w la li fò. Paske sa m pral di w la li fò. Bondye beni w wi. Gade l nan je ankò. Gade l nan je. Ou pa bezwen kenbe men l non, gade l nan je. Di etire ledven sa k nan ou a. Paske nou sa di pran kouraj, Bondye beni w wi. Paske gen pawòl nou pral di w la si m pa di w pran ak kouraj, paske ou ka pran nan feblès, ou ka sot tonbe sou kont mwen. Men depi w gen fòs, ou gen kouraj, kanmenm ou p ap sot tonbe. Bondye beni w wi. É gadé, menm sé lè ou konnen Sényè a ka di li pa gen ledven, men dépi ou di li tiré ledven, l ap chaché on bagay kanmenm pou li tiré. Bondyé béni w. Nou pral li pou ou, pou nou pa rété la. Nou pral li pou ou, koté tèm-lan palé, n a pral li 1 Korentyen 5, vèsè, ok. Vèsè 6. N ap li nan vèsè 5 lan, n ap kontinyé à la gloire de Dieu. Qu'un tel homme soit livré à Satan pour la destruction de la chair, afin que l'esprit soit sauvé au jour du Seigneur Jésus. C'est bien à tort que vous vous glorifiez. Ne savez-vous pas qu'un peu de levain fait lever toute la pâte ? Faites disparaître le vieux levain afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Célébrons donc la fête, non avec du vieux levain, non avec un levain de malice et de méchanceté, mais avec le pain sans levain de la pureté et de la vérité, la parole du Seigneur. Bondyé béni w. Di, gadé moun ki bò koté w la ankò. Di, èske ledven an sòti? Paske nou pa ka fin préché tèm sa pou ledven an rété la ankò. Bondyé béni w, wi. Sa ki lè ou palé de ledven, nou pral palé dirèkteman, anvan nou rantré nan ledven, nou wè liv sa, nou wè otè li, sé apòt Pòl, nou wè li gen tèm li, konpòtman krétyen an. Ebyen, nou jwenn li ékri an 56 anviwon aprè Jézi Kris. Ebyen, la, si n ap palé konpòtman krétyen, amèn. Nou di konpòtman, tèm liv la, sa di konpòtman krétyen. Ki konpòtman w aswè a? Ki konpòtman w aswè a? Ebyen, li di, étiré vyé ledven an pou, é li di, on ti kral ledven fè tout pat la lévé. Kisa k ledven an kounya? Kisa menm ki ledven an? Dépi lè li kòmansé di, ò, ògèy. Bondyé béni w, wi. Ou ka pa moun ki palé moun mal, men ou gen ò. Ou ka pa palé, ou ka pa gen ògèy, ou konn palé moun mal. Ou konn pa palé moun mal, men ou konn manyen afè moun. Men tout bagay sa yo, sé chak moun ki gen on ti bagay ladan. Men lòt koté pastè oswa komité a kanpé, li di, sé yon ti kal ledven fè tout pat la lévé, ebyen gen yon ti bagay ou pral fè la, ebyen pastè toléré w, épi komité a di, a, sa pa anyen, ebyen avèk ti kal bagay sa pral fè ou fè légliz la pasé. M pa di pastè a non, Bondyé béni w, wi. Paske lè y ap palé, yo palé sou non légliz la. Lè yo di tout pat la lévé, dépi eskandal la pété, li eskandalizé pou légliz. Bondyé béni w. Paske li di, yon ti kal ledven fè tout pat la lévé, ebyen li di la ankò, ebyen fè disparèt vyé ledven sa a. Konbyen moun k ap fè disparèt vyé ledven an? Gadé, ou pa bezwen wont non. Oh, oh, levanjil la préché pou m wont? Si pa m nan rivé, sé pou m dakò, sé pou m aksepté l. Bondyé béni w, wi. Paske gen kèk fwa konn di sè a, sé levanjil n ap fè. Èske levanjil n ap fè a, èske ou fè l ak tout kè w? Èske ou dakò pou rétiré vyé ledven, vyé ipokrizi ki andan w lan, vyé malis ki andan w lan? Èske ou dakò pou rétiré l? Èske lè w ap di l byenveni an, èske ou di l byenveni a tout kè? Gadé, gen moun ki andan legliz k ap véyé tonbe yon lòt pou yo ka di, ban m ba entèl plas la pito. Men atansyon, sé byen wè, gadé byen, sè a jan l ap byen mennen, épi di glwa a Dye, épi bay Bondyé glwa. Nan byen mennen l ap byen mennen an, épi ou menm pou ka ranplasé. Si w pa vlé wè byen pou moun, ou p ap janm gen byen non. Toutotan w gen rayisans sou kè w, sé konsa rayisans lan mété w pòv. Men lè w rétiré rayisans andan w, vyé ledven sa, padon, kounye a ou sé yon pen nouvèl. Lè yo palé de pen nouvèl, yon pen san ledven. Sé poutèt sa, li di, san kisa? Nou fè on pen san ledven. Kisa pen san ledven, pen ledven an genyen? Pen ledven, ki moun ki konn manje pen? Tout moun konn manje pen, pa vre? Lè n ap manje pen yo fè nan fou yo, e apre on ti tan, apre yo sot nan fou a, yo fè on ti tan, andan yo vid. Pa gen anyen. Se tankou yon kretyen ki gen ògèy andan l, ki pa gen Sentespri andan l, vid, kenpòt ti bagay ka lage l atè, li chite. O wi, m kite legliz la pou pastè Gabriel, m kite legliz la pou li. O non, pastè pa ka di m sa, m se yon moun, li se yon moun tou. M peche, m peche tou. Ki kote w gentan rive la? Bondye beni w wi. Vye ledven sa fò redi, retire. Gade, Pòl kanpe pou l pale konsa avèk nonm lan, li di, M tande pami nou on nonm ki fè on zak malonèt. Men nou rete la avèk zak malonèt la, n ap ba l tete, sa pa fè nou wont? Gen moun ki andan legliz, li konnen moun ap fè tout vye kalite vye bagay. Angi pou l ta di ak sèvant, pa fè sa ankò. L ap priye Bondye pou komite konnen epi pou yo mete l an sanksyon pou yo ka ba l plas. Non! Lè l sou pwoblèm sa, rele l, pale avè l. Paske Labib la di lè w kenbe yon moun l ap fè yon bagay ki pa bon, pale avè l. E lè sa, si l pa dakò, atò, ebyen lè sa ou kapab prezante l devan plizyè moun, epi jiskaske ou regade l kòm payen. Men toutotan ou poko pale avè l, ou poko ka fè moun pou li. Bondye beni w wi. Toutotan ou pa pale avèk moun nan, ou poko ka fè moun pou li. Sa se yon move pwoblèm li ye, se yon vye ledven li ye tou. Jezi te di disip yo konsa, fè atansyon pou nou pa pran nan ledven Farizyen yo. Paske yo gen bèl pawòl, yo gen bèl diskou. Gen moun ki toujou parèt avèk bèl diskou pou l vin twonpe w. Bondye beni w wi. Gen moun ki parèt la, li pran po mouton, men li pa mouton. Se aprè de twa mwa w pral wè longè grif li, menm jan Satan Ledyab genyen pou l prezante nan tanp Izrayèl. Aprè 3 zan 6 mwa, bon bagay. Aprè 3 zan, nan 3 zan 6 mwa, bon bagay. Aprè 3 zan 6 mwa a, monchè, li pral parèt li kareman pou l di, monchè, ey, e pa moun ou te panse a non. Moun mwen ye avè mwen. Kounye a, degaje nou pou nou pran pouvwa nou. Si nou pa ka degaje nou pou nou pran pouvwa nou, gade n ap rete la a, anba lòd mwen. Bondye beni nou. Ebyen, gen moun, lè w ba l plas, lè w mete l ap fè dirije, li gentan santi fò l te ka pran anlè. Lè w kòmanse ba l fè yon ti preche, bon, li santi pastè a manke konesans. Lè w kòmanse ba l fè kèk lòt ti bagay, bon, la li kòmanse di, monchè, ou konn sa k pase? M santi m ta fè yon seminè wi, paske m santi pastè a yon ti jan. Li gentan pral mal wi, Bondye beni w wi. Se yon ledven k ap degaje wi. Vizyonè legliz la se li menm ki vizyonè legliz la. Depi se li menm Bondye mete, se li menm pou gade. Bondye beni w wi. Se li menm ou rekonèt. Depi l kanpe la, li parèt kòm Bondye. Dakò? Paske defwa tou, pa wont pastè nou pou nou pale avè l. Dyaloge avèk papa nou, pa vre? Rele papa nou kote la, dyaloge avè l, fè l konnen jan w renmen l. Si ta gon ti bagay ki pa fè w byen, dyaloge avè l, pa fè moun. Gen moun ki renmen fè moun pou moun wi. Nan legliz la, poutèt li pale fransè, pastè pa pale fransè, pastè pa ka korije l non. Gade, men yo pa konnen si apèl de Dye pi fò pase tout filozofi. Bondye beni nou. Gen de ledven anndan. Si w pa chache retire yo, gade, pat la ap leve e pat la ap nan men w e ou pap ka fè anyen avè l. Paske poukisa? Gen pen ou gen nan men w, li pa gen andan. Li a vid. Li a vid, li pa gen anyen. Ou gen moun ki renmen aparans. Ou konprann mwen? Lè ap gade ledven, li bèl wi, li bèl, li pwès, li pwòp. Men peze l pou wè. Pa gen anyen. Li a vid. Men lè w se yon kretyen ki dakò mache selon prensip de la pawòl, ki dakò koube w anba volonte de Dye, ki dakò e lè bagay yo move pou ou, lè yo ta di bon sèvant ou sèvitè, monchè gon bagay ki pase la, w ap fè de twa jou ou p ap ka sou pwogram nan paske sa grav. Ou gentan leve jip ou met nan tèt, ou gentan mete, e kounye a ou pa ka met gran pantalon ankò, se chòt w ap mete. Ou nan tout lari. E pa fidèl pastè Gabriel yo sa. Gade, oh! L ap pase konsa. Kounye a legliz la gentan pran kou la. Bondye beni nou. Paske kote yo wè w, yo rekonèt ou paske ou make. Ou mèt dechite jan ou vle wi. Yon lè gon moun k ap kontan avè w. Gade nou menm m ap gade la, gade m byen. Lè nou sot gade mesye a wè, mwen gade. Pandan w gade m la, ou wè m t ap preche legliz la wi. Epi demen si Dye vle ou rankontre mwen, kòman yo rele ti kalikò, ti chemizèt, epi ti bout short, epi m nan lari a, ti bout tenis, sa w ap di mwen? Pale m klè, e ti rele fi an non, pale m sa w t ap di. E pa pastè entèl sa k te vin preche. E pa pastè sa k te vin preche legliz la? E! Aprè sa legliz pran aso, kisa w wè la? E pa vre? Epi gen moun ki pè pale moun verite. Gade! Pa janm pè pale verite. Apot Pòl di konsa, gade, jennonm sa k fè sa, kisa n ap fè pou li? Pran jennonm nan, livre kò l ak Satan, e nanm li va libere, lespri l va libere. Gen de bagay yon moun fè legliz, ou pa nan pil pale avè l non, mete l chita yon kote pou ba l disiplin. Paske mwen ap tande pawòl maten midi swa. Gen moun ki di wi legliz la dwe gen lanmou. Wi, se lanmou an wi. Paske li di, gade nan Detewonòm chapitre 8 vèsè 5. Li di mete nan tèt ou, Bondye chatiye moun pitit moun menm jan lòm nan konn chatiye pitit yo. E sa l di? Bondye bat lòm menm jan yon papa met a pitit li ajenou, menm jan papa kale pitit li. Bondye fè l tou. Epi si pastè gen legliz nan men l, l ap dirije, li pa gon lidèchip pou l dirije legliz la, sa pral lakoz legliz la pral degringole nan men l. E ou menm lè w wè l kanpe kòm òm Bondye rele a, enben ou di, ki pòz pastè a pran la a? E pa yè m te wè pastè tou piti, kounye a yo pastè a vin moute kò l sou mwen. Oh oh! Fè atansyon wi, Bondye beni nou. Lè n ap pale, m ap di nou yon ti bagay, e pa paske mwen se yon pastè, paske m pa pastè twò lontan. Bondye beni nou. M ka gen yon ane kèlke mwa. Lè m fin ap kontwole pastè mwen, bishop la, ki se Diogène Polémis, se pa yon nèg gran konesans, men se yon nèg de pisans. Bondye beni nou. Gade, gen anpil moun ki te panse yo t ap jete l deja, yo t ap mete l deyò legliz la deja. Men se pa li menm ki te mete tèt li, se Bondye ki te mete l. Gade, m t ap kalkile yon bagay kèk fwa. M te di, ke jan m wè mesye yo kanpe anba a, m wè mesye yo an flèch. M di, gen anpil ki te konn ap goumen, se yo menm pou pastè, se yo menm pou sesi, se yo menm pou lòt bò. M di, kwè yo p ap jete pastè a. Men lè yo rive yon degre, yo fè yon kolonn, yo fè yon gwoup. Ledven an moute, wi, ledven an pral gaye pat la. Bondye beni nou. Epi yo fè yon kolonn. Gen sa ki di mwen se apot. Gen sa ki di mwen se evanjelis. Tout nèg ap bay tèt yo tit. Epi tout nèg kòmanse bay tèt yo tit, yo kòmanse gen tit, kòmanse gen tit. Pastè di sa k ap pase nou la mesye? E pa non pastè fò ba nou yon jou, nou menm nou vle fè fòmasyon. Pastè di men pa gen pwoblèm non, sèvitè legliz mwen nou ye, pran jou nou bezwen an. De twa jou, nèg yo kòmanse fè etid, kòmanse ap montre mesye dam yo bagay. O, yo fè disip anndan legliz la wi. Aprè yo fin fè disip, yo di non. Pastè, ou konnen yon bagay? Monchè, se nou menm ki apot, se nou menm ki evanjelis. Monchè, w ap chita la tann rapò, epi nou menm n ap travay. Pastè di, men pa gen pwoblèm, travay. Ebyen, sa k vin rive mesye dam? Yon kolonn leve yon jou, yo leve kont pastè a pou yo kraze legliz la. Pastè a di tout moun ki pa ka rete kanpe a, ale! Mwen se la se mwen Bondye mete e mwen k ap kòmande la. Si yon moun pa ka kanpe, ale! E mesye di pastè nou p ap sòti. Pastè di si se Bondye ki mete m la, nou tout nèt ap disparèt. Epi menm kote l deklare sa, ebyen yo, yon gwoup pati fon bò. Yon gwoup al nan legliz, yo fè legliz a pòt. Yon gwoup pati, y al yon lòt kote. Aprè sa, aprè yon tan, legliz a pòt la gen anpil ladan yo ki chite. Yo wont tounen, gen anpil ladan yo ki wont tounen, yo oblije chite. Tanke y al nan lòt legliz, yo pa ka tounen legliz ankò. Enben, gen ladan yo, kounye a w ap wè yo, w ap di, men ladan yo te konn al fè etid pou mwen tou. Non, m pa ka wont di w sa. Gen ladan yo konn fè etid pou mwen tou. Men kèk fwa, m konn dakò nan sa yo di. Gen kèk fwa, m konn pa dakò. Bondye beni w, wi. Men, yo konn fè etid pou mwen. E Ebyen, lè m kontre avè li, se chofè machin, li di, sèvitè, sa m wè la? Epa, ki kote nou mache legliz? Li di, monchè, manman yo pa fin twò bagay, non, non, pa mache legliz, madanm nou pa legliz. Bondye beni w, wi. Apot la, wi. Apot la, chi? Sa yo rele yon vizyonè, yon pastè legliz, se pa yon afè jwèt li ye. Bondye beni nou. Se pa yon jwèt. Ebyen, depi w tande tèm lan vin di ledven an, ebyen, ledven an, se li menm ki pral fè pat sa leve. Ebyen, m di w, anpil ledven te andan legliz la. Bondye pase bale a, li retire ledven an. Ou wè, ou menm, si w gon ti ledven k ap grandi nan ou menm, aswè a menm, kòmanse retire l, lage l deyò. Pa fè fas avèk vizyonè a non. Bondye beni nou. Pa fè fas avè l. San ke w fè fas avè l, prefere vin la. Gade, lè l jwenn nou kouche. Pa met tèt ou la non. Kouche tou long la. Pito l janbe w, oswa l ta pile w, ou ta jwenn yon ti kal gras. Bondye beni nou wi. Pito, gade, pa apiye non. Pito bare l, pito lè l ap pase, tantan li menm li ta fè yon ti tèke w. Pandan l tèke w la, ou jwenn yon ti bagay. Bondye beni nou wi. Poukisa se li menm Bondye rekonèt la? Gade, si w ap pèdi la, si l dakò ke l kite w pèdi, li gen kont a rann. Paske Dye di avèk Ezekyèl, gade non, ale, si w wè mechan pral mouri, al anonse l bòn nouvèl la. Si l dakò, l a Si l pa dakò, l ap mouri pou peche l la. Men si w pa anonse l pawòl la, gade, l ap mouri pou peche l la, men kanta pote fado a, w ap pote l. Gade, menm si lè w te move jan w te ka move, menm si lè w te jan w te ye, gade, si w fè yon bagay ki la, pastè a gen pou l rele w pou l pale avè w. Li gen pou l disipline w. Apre l fin mete w nan disiplin nan, apre sa, ou menm ki dakò pran disiplin nan, ou dakò chanje, ebyen lè sa a w ap retounen nan plas ou ankò. Si w pa dakò chanje, frè m, gade, ou gen pou mouri avèk tout peche w la. Li pa responsab. Li di, nou santi kè nou kontan vre. Nou santi n ap beni la. Jan bagay sa ye lèd nan mitan nou la, jan nonm nan pran madanm papa l, waw, sa lèd anpil wi, Bondye beni nou wi. Epi nonm nan nan mitan yo ap fè sèvis wi. Hein? Kounye a, ou ta la, epi ou fè yon dega konsa, epi pastè a kanpe li pran je l l ap gade w. Bondye beni nou wi. Ou fè yon kalite dega konsa, pou yo pran je ap gade w. Non, yo pa ka pran je ap gade w. Ebyen, Pòl di, livre l a Satan. Livre l a Satan. Ebyen la, li di konsa, Jezi Kris se Pak nou. Bondye beni nou, wi. Li se fèt Pak nou. Li fèt avèk yon pen san ledven. Vye ledven an, li pa bon. Ledven mechanste. Gen moun ki chita la, ki konn zongle timoun moun, wi. Fè mechanste. Yon vle ledven pandan. Pa fè l ankò. Bondye beni w wi. Gade, ou konn ap pase, ou konn fin legliz la la, epi pandan sèvant lan te chante yon bèl chan, tankou ou ta bat aplodisman pou li, ou gade l a move je. Pa fè sa ankò, tande. Ou wè ti kout je sa a, ou bay jodi a, demen si yo pa bay kout je ankò. Demen si w ap anvi rale men l. Apre demen w ap anvi tèke l ak yon bra. Apre tèke ak yon bra, w ap prèske pouse l nan ekalè la pou l tonbe. Se yon ledven k ap grandi. Bondye beni nou. Pandan sèvitè a potko sou sèvis la, lè l vin sou sèvis, ou menm ki ansyen predikatè la, waw, yo bay yon aplodisman pou li, e yo potko ba ou, ou santi, waw, ebyen misye ap vini, e misye vle pase devan. Pa di sa tande, pa di sa tande mesye, pa di sa tande, paske aplodisman premye fwa a toujou pi bèl. Bondye beni nou. Fò ankouraje l, pa vre? Depi w wè l vini devan la, ou wè l ap preche, ou wè l ap avanse, fò ankouraje l pou l avanse. Paske nou pa etènèl. Bondye beni nou. Nou pa etènèl, nou la pou de twa jou. Se pasajè nou ye. Jodi a nou ka kanpe la, demen se yon lòt ki pral kanpe. Men si nou pa fè preparasyon pou yo, yo p ap ka kanpe. Men se poutèt sa nou bay chak moun opòtinite pou travay. Men si nou ba w opòtinite pou travay, pa panse nou remèt ou legliz la. Non. Si w ap ka mennen legliz la, Bondye pral fè w mennen l, men li poko plas pou sa. Ebyen, poutèt sa, li di, pa kite vye lit, vye mechanste sa nan nou. La, li di nan vèsè 8 la, li di, célébrons donc la fête, non avec du vieux levain, non avec un levain de malice. Kisa ki malis? Hein? Kisa ki malis la menm? Riz. Waw! Bondye beni nou, wi. Nou te sa di? Malis. Paske moun k ap ri avè w la, li kenbe w nan kè. Moun k ap pase men sou ou a, li anvi pase yon bagay sou ou pou l lage w atè. Moun k ap rele w doudou cheri a, li anvi ba w yon kout pye pou l lage w atè. Fò w fè prekosyon. Gen moun k ap bay lanmou, men pa lanmou l bay. Se yon atitid, se yon aparans. Tankou pen ki gonfle, tankou vye pen ki tonbe nan dlo ki pral gaye. Malis ki anndan nou an, fò nou etire l. E de mechanste. Etire yo. An nou manje yon pen ki pi. Epi ki gen verite ladan l. Gade, ban m di nou sa. Wè, si w santi gon bagay k ap pase w sè, k ap pase w frè, pa vin avèk vin avèk blag, fè l ri, ba l manti, fè l kontan. Bondye beni nou. E kretyen w ye. Ba l verite a. Li kriye, l ap kriye pou yon bon verite. Li gen ògèy, lè l rive lakay li, anvi fè tèt li mal, verite w ba li. Gen moun ki fè moun kontan, li ba nou manti, wi men sesi sela, bon, manti wi. Mechan, pa bay moun manti. Bondye beni w wi. Fè l kriye nan verite. Ou konn sa Bondye te fè m yon lè? M ap ba nou ti temwanyaj sa pou m ka fini. Pandan m potko gen twòp kapasite, m ap di nou klè, m potko konprann byen bagay yo. Epi, gen yon moun ki rele m, li di m, Gon sèvant legliz ou a ki fè yon bagay grav. Epi li di, si w bezwen wè sa sèvant la fè, yon jou m ap envite w. Epi mwen menm menm, san rann kont, m chita la, kè m gonfle pou sèvant la, kote m wè sèvant la, m santi m rayi l, m santi m ta vle tiye l, m santi m ta tout sa. M pa gen fòs pou m di l verite, men m pa ka wè l avè je m. Chak kote m pral wè l, epi li konn sou sèvis tou, chak mwen al sou sèvis, menm si tout moun ap adore, byen adore, mwen menm m toujou gon strès. M santi m pa bon menm ditou, men m pa gen kouraj. Epi kè m ap dechire, kè m ap pale m mal. M pa pale mal a moun non, men m pale mal avèk tèt mwen. Yon jou konsa, m di, ou wè entèl, jou m pral sou chè ankò, sou chè a m pral fè l wont. Epi menm kote a m santi gon bagay ki sot nan tèt mwen, li bloke sèvo m, klou! Epi m pa ka pale byen. M pral pale, se tankou ou konn tande lè moun gen arimen, epi, bon, ou konnen, moko a nan nen li, lè l pral pale fò l mete, l ap pran souf anwo. E m santi se konsa m ye. Chak m pral pale, se konsa m santi m ye. E m al lapriyè, epi menm kote m ap lapriyè konsa, m tande yon vwa ki di m, lè ou pa kab di yon moun verite, pa pale l mal. Epi menm kote a m di Bondye, ebyen, kisa pou m fè menm pou m pa pale moun mal? Paske m pa gen kouraj. Li di, bon, mande m kouraj, m a ba w kouraj. Epi, menm kote m pa ka pale a, mesye a pwograme m pou m al chante, pou m ale dirije nan yon sèvis envite. Lè m rive nan sèvis envite a, epi lòt, tout mesye m konnen k ap prale pou nan wout la pou te di, mesye, m p ap ka dirije non paske m malad. O o, se mwen avèk predikatè a, avèk moun k ap fè lekti a sèlman yo wè. Obligasyon, kounye a fò m dirije. Kounye a m ap chante, epi m mode mo chan an, m lage l bay piblik la. M mode mo chan an, paske m pa ka respire twò byen, m lage l bay piblik la. Aprè m fin dirije, m di, m santi m pa ka repare bagay la. M di, frè e sè, ede m priye wi. Paske m pa t gen kouraj, m ap pale moun mal. M santi Dye bloke lèv mwen. Ede m lapriyè pou m ka eti, pou Bondye ka etire l, pou m pa pale moun mal ankò. Tanke m pale moun mal, m pito di l verite. Depi menm kote a, m santi m bay ki soti nan tèt mwen, li desann nan bouch mwen, koup! E m al nan banyo ak yon gwo gwo bout vyann soti nan bouch mwen, epi m krache jete. Depi lè sa a, m ka di w, Pastè Gabriel, si m vin la, m ap di w, Pastè Gabriel, ou gon bagay nan ou k pa bon wi, men kisa l ye? Bondye beni nou. Depi m parèt la, m ta di, a, frè Aristide, ou wè sa w fè a, pa fè l ankò. M p ap nan kache ankò pou pèsòn. Paske Dye di fò m gen kouraj pou m di verite. vérité. Aswè a, di sèvant ki bò kote w la, sèvitè bò kote w la, di